Koure li menm. Li fin miltimilyonè. Lè l fin miltimilyonè a la, sa l itil e pa pou pitit li a madanm ni. Dal konyen. E madanm ou, bon, pa gen bèl fanm. Bon, madanm ou pa yon bèl fanm. E madanm pou m t al pran, e pitit mwen a madanm mwen pou m miltimilyonè. Se pou madanm mwen a pitit mwen, avèk moun nan vil mwen, moun nan vil mwen, e trip la. Men demen maten m te gen pou n al ouvè yon ti plas la, m rive, m voye yon nèg al gade, m wè plas la kokorat, m di Edo Zeni p ap inogire sa. M di Edo Zeni p ap inogire l. M fè 350 kay pou malerèz nan vil mwen. M fè lekòl, n ap di m nèg sòt. M fè lekòl, nou menm ki gen kòb, ki ka al lekòl, ki nou doktè n a nou pa fè lekòl. Menm lekòl kote k te fè nou doktè a, nou pa, menm tòl nou pa met sou tèt li. Menm tòl nou pa met sou tèt li. Men m fè lekòl, m fè kay, m sesi, m sela. Bon, si, bon, yon lòt bagay m ap di w. Kilè sa misye fè yon sòti pou m montre nou kote misye se yon moun fou, yon gwo nigo. Li di se kòb m ap prete nan men Ezirye. Mwen reponn li, m di wi, m prete kòb nan men Ezirye. M bay non yo. M di w Eròl Lanbè, e Douje, bon, pa gen nèg ankò, e lòt nèg ki te la, yo pa la ankò, yo pa prete ankò. Men m di w depi w gen kòb, m ap prete, depi e pa kòb dwòg. Depi e pa kòb dwòg, mwen di w, kou peyi a bon, tout nèg gen kòb, pote yo ba mwen. Ban m 3, 4 milyon dola, m ap fè l travay. M ap ba w kòb pa mwa. M ap peye w, e mwen ki ka fè l la, ou pa ka fè l la, ou pa gen brenn. Ou gen kòb pou fè kòb la travay, fò w gen brenn. Fò w gen bon brenn pou fè yon kòb travay. Ou gen yon kòb lakay ou, manje ou manje l chak jou. Ou gen fin fè kòb, ou pa ka fè l dezyèm fwa non. Ou pa gen tèt pou sa. Donk, e misye di m, se pou madanm mwen, pou kiyès pou l te ye? Pou madanm m a pitit mwen? Kisa pou l te ye? E pou kiyès pou l te ye? M travay, m fè kòb, kòb Trump lan pou kiyès li ye? Kòb tout lòt nèg yo pou kiyès li ye? E pa pou madanm li a pitit yo? Poukisa n ap travay dans le monde, dans la vie? Mwen m kite konbyen kawo tè, konbyen kòb, bay sesi sela, machin, sesi sela, tout bagay mwen m kite pou kiyès li ye? Pa pou mwen? Lè m mouri la, se yon bagay ki ensanse. Kòm ou se yon gwo nigo, se nòmal pou w di sa. Ou se yon ensanse, ou menm k ap t ap fè Uber lè w te rive Kanada. Lè sa a ou potko ap joure moun pou fè kòb. Epi kounye an moun yo tèlman ap joure moun epi moun yo fyè, moun yo kontan, moun yo tèlman bezwen yon delivrans an Ayiti, yo konprann se yon bagay w ap regle, y ap pimpe kòb ba ou jiskaske w achte kay. Y ap pimpe kòb ba ou pa zèl, pa mete sou kont ou, fò w fè kòb jiskaske w achte kay sou tèt yo, jiskaske w achte machin sou tèt yo, bon sa w te ye tou? Sa w te ye anvan? E bon se Uber w t ap fè. E Uber w t ap fè nan Kanada? Ou tonbe nan jou, ou wè joure moun bay, men yon fo pakèt elèv, gen yon pakèt moun k ap joure moun la pou yo kapab, y ap di w tapote, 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 tapote. Joure moun la, e misye Edo se yon vòlè, Edo se Michel Martelly se vòlè, Jovenel, tapote, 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 Edo se, epi moun nan ap tapote vre. Se nòmal pou w ap pale anpil, paske w konnen depi w site non mwen, tout moun pral tande sa w di sou Edo Zenny. Epi kounye an, yo pral ba w kòb.